Oh, tout kou, tout kou, n ap elimine misye, monchè. Non, elimine a, m pa fin wè l twò bon. N ap met prensip nan men misye anvan, n ap bat misye. Si misye pa chanje, mwen menm avèk pwòp men m m ap pran an chaj la pou m tiye misye pou ou. Ou konnen mwen menm, depi m di w m avè w, m avè w nèt, frè. Kèt mesye! Ti dam sa pa fouti pa ti dam Tiger. Ban m rele misye. Yo, Tiger, sa t gen la? Nèg poze men, e pou ou? Ah, sa fè lontan m pa tande w menm, sa k pase? Monchè, rive jwenn mwen nan baz la menm. M gen yon bagay pou m esplike w. Pa pran anpil tan non menn. Ben oke baz, m ap tann ou. Grap. Yeah. La a, m p ap twò prese di misye anyen non. Misye se yon nèg ki tizè fanm lan l ye. Depi lè li vin la m di l sa, li pral kouri ale. Oke, m ap tann misye vini, m ap ba l kèk pawòl avan. Yo, oh. Sa gen ti jwè? Poze frè. Ah, nèg solo a pa. Yo, e lò chita menm. Ah, monchè, la m chita menm. Yo, m gon pawòl pou m pale ansanm avè w. Aprè ki bò n ap pale? Ann chita mwen. Ok. Pale men. M p ap ka ret anpil menn, men m ap oblije di w sa, e kote w patnè m pral anlè a. Ou konnen Francky? Yeah, m konn misye. Kot misye m pral anlè a, misye rele m nan telefòn la, misye di pou m vin jwenn li la. M ap oblije al jwenn misye wi. Men, kanmenm, kanmenm, pandan m wè w la, m pa ta pral lakay ou, men, pandan m wè w la, m ap tou di sa m gen pou di w la menm. Yo, sa w konnen k pase? Kisa l ye? Depi lè ou te fin di m bagay la menm, m pa janm kwaze avè w ankò. Men sa w pral fè mwen. W ap toujou ret fokis nan baz nèg. Epitou, plis pawòl m bezwen nan men w lan, se pawòl ke John pral di yo. Ou konprann? Sa misye te konn di deja, ou te gentan di yo. Sa misye, si misye gen lòt pawòl l ap ajoute, kounye a w pral di yo. Men, men ban m di w tou. Depi aprè mwen m bat w la menm. M panse mawon w te mawon menm. Mawon menm. Yo, pa janm kite moun sa sou mwen. Mwen m pa janm wè w. Ou pa janm pase kote m menm. Baz, te m di w, m pa mawon. Wè, wè, an giz pou m mawon, se bat m ap bat pou vin pran fanm. Yo, m poko renmen avèk fanm nan non menm. Ou pa konprann, m poko renmen avè l, li sa fè tout shit sa yo frè. Wè kounya la, misye pral fè plis shit. Pase kounya la. Ou potko renmen avè l, men w t ap met ti pawòl, ti pawòl sou manzè menm. Alèz monchè, gason m ye menm. M t ap met may sou manzè. Yo, m pa kache di w frè, wè fanm sa menm. Li te mèt, wè, li te mèt se jodi a la. Ti kwaze a manzè, manzè pa vle kanpe, m ap anplwaye yon teknik kanmenm, menm si se yon manti, baz. Men fòk ou pridan anvan. Monchè, bay kot misye lòt bò a menm. Se sa pou rele m, m ap tann. Oh, oh. Poze menn. Ou konnen depi se ou t rele m menn, si w pa gen pou di m, ou gen pou ban mwen menn. E pou sa m vin rapid la wi frè. Epi tou, malgre m pa gen anpil tan menn, a pèdi, mwen oblije vini paske e ou t rele m. Mwen oblije vini m wè. Yo, sa w konn ki pase menm? Sa k pase? Wè jodi a la, fò m rankontre avèk ti dam nan kanmenm. Wè depi lè m te di w la, patnè a lage nan kò m, ap fè pakèt bann shit. Yo, sa misye ap fè e shit yo ye. Epi tou, se pa pè m pè misye menm. M pa pè misye non frè. Malgre m konnen m e salòp ou yo pa kanpe avè m. Ban m rektifye sa pou ou. M pa salòp non men m jis fè respè m menm. Ou konprann? Baz, sa vle di mwen m pa fè respè m? No, ou pa fè respè w monchè. W ap pran fanm nèg la. Sa e respè ou fè la menm? Bon e kounya, m poko janm pran fanm misye. M di w se kounya m pral pran fanm misye. Imedyatman. Wè m sot nan lari a la, e paske w rele m. M ta pral fè baz kote manzè konn pase a. Depi bandi ap pase la, vre, imedyatman m wè l, m t ap kanpe l. Antoulèka, yo, ou pa yon koton manzè? Ou pa konnen? Bon, e mwen t rele w, gon bagay m ap di w menn. Ou ta vin la, ou ta di m, kisa m gen pou m di w? Wi, vre, men kisa w gen pou di m? Ok, menn, yo, ou konnen menn, m sot kwaze avèk ti fanm lan menn. Sa pa fouti pa ti fanm w ap pale m lan non menn. Baz, talè, sa w di a verite menn. Oh, kòman l pa verite a menn? M te ka rele w sot lakay ou pou vin la pou granmesi menn. Non, m te ka di sa tou, e ou t rele m, m pa kwè w ta rele m pou yon bagay ki pa menm enterese m non. Non, ou panse jan w ye a e konsa tout moun ye? Ki bò w wè l la frè? Monchè, li pase, li fè konsa menn, m pa konn si l gentan rive lakay li. Ou pa pale avè l non? Non, m pa bon, m pa konèt li menn, ou di sa. Baz, men m pa prete non, m pa oblije lage. Anben ale non. Anben ale non baz. Bat pou John pa ba ou. Misye di m e la l te wè demwazèl la k ap pase. M fè yon ti tann mwen. Lè te fè dezèdtan oubyen twazèdtan la, fò mwen kanpe la. Fò mwen kanpe la kanmenm. Oh. E, demwazèl vin pale w. Ou menm ankò, bonswa. Bonswa. Kòman mwen menm ankò? Akoz de ou menm mennaj mwen kite m, li pouse m, m ap pale avè l. Kounya ou wè m ap pase la ou veye m. Mennaj ou kite w? Yo toujou di konsa, sa w pa konnen pi gran pase w. A ou di poutèt mwen menm, mennaj ou kite w. Pandansetan ke se pwoteje m t ap pwoteje w. Pwoteje m nan kisa? Ou pa ka di m ke ou pa konnen ke mennaj ou a di konsa l ap voye tire w. John ki di w l ap tire m nan? Wi, nòmalman. John ap di yon bagay konsa de mwen non. Kòman pou l tire m nan? Bon. Sa m di w la se verite, men se sa w di a ki pa verite. Kote w kontre a sa w di a? E li k di m sa wi. Kòm m pa ret anpil tan tou, nou p ap ka ret pale non. Nou pral pale lakay. M ap envite w lakay mwen pou w te ka pale. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Mesye, ah mesye, wè fanm pa bon non papa. Patnè m nan vin kote m menn pou n planifye pou n al bat bouda misye patnè m. Any, fanm pa bon patnè m, m pral moutre l kanmenm. Sa m pa ka pa moutre l li papa. Sa se dèfwa m fon ti jouda, men m ap moutre l li papa. Menm si m geng men m oblije moutre patnè m nan sa vre. Sa ki la patnè? Yo, mezanmi. Yo. Kote m ap kouri vin la menn, w ap bouke menn. Sa k pase menn, m ap kouri vini menn. Monchè, si m di w sa m sot wè la, w p ap kwè m. Depi w di m monchè, m ap kwè monchè. Monchè, m sot wè madanm ou avèk blòdè a, Tiger. Manti monchè. Tiger ou di m wi. Bon, konnen m pa bay manti. Menm lè dèfwa ou konnen m gon ti san jouda lakay mwen, depi se pou ou m ap ba w sèvis. M gen wi, men sa a m pa ka kite l pase vre. Monchè, m renmen sa nan ou papa. Non monchè, m te di w m avè w, m pral moutre w patnè m. Men. Moutre m monchè. Men, kiyès sa? Ou serye nan sa w di a menm? Bon, men bagay la devan w menn. Ki bagay w ap ban m la menn? Ki moman fake w ap ban m la menn? Men foto a menm. Anlè a la patnè m sot fè foto yo baz. Ki bò? Nan wout anlè a wi. Nan wout anlè a, kote nou pase a. Kote nou nan wout anlè a. Ou te gentan pase monchè. Bon wè m ap kouri pou m vin kote w menn. Mwen telefòn m pa jwenn ou menn. Oh, enben kenbe baz. Fò m pull up sou misye monchè. M ap pull up sou misye. Ou serye men? Jan m bezwen misye, non, m bezwen misye. Jan w di misye frajil. M bezwen misye, misye frajil. Nan misye, misye frajil monchè. M bezwen misye. Bon, enben ok. Ou pa pral avè m ou menm? Non, mwen m pral regle yon bagay frè. M pral regle yon bagay men. Men ok, sèlman, w ap ban m sa k tonbe men. Ok. Yeah men. Misye prale pou kont li la mesye. M te dwe al avèk misye men, men m gon bagay m pral regle, m sorry pou ou men. Piga misye al fè misye kouri ankò non frè. Yo, Tiger! pase, frè? Yo, ou gen odas menn w ap pale la toujou menn. Epi avan yè menn, ou yon fucking vye zam nan men w menn. Yo. Ou fè stil anba mayo a epi tou, e pa t bagay serye baz. Baz, ke m di w, ou menm ki gen odas. Ok, ou bon tè m t ap fè seri w, epi ou pa te kanpe, m t ap gaye kaka w frè. Non monchè, bon m pa t konn sa k te anba w menm. Baz, wè, apre de jodi frè, depi w wè m sou wout mwen pa janm kanpe m tande frè. Oh, sa misye ap di la? Lage m frè. Wè baz. Wè pwochèn fwa, depi m kwaze avè w, m ap koupe de pye w, de ponyèt ou. Ok, pa gen pwoblèm, tande frè m. Wè sa w fè? Sonje la, tande. Ok frè m, m ap rive sou ou.